mèsi paske w ap tann mwen. M pa t menm konnen. Mwen menm? K ap tann ou? Mwen pa di w anyen. Mwen di w, ou gen yon moun ki ap domine w, k ap ba w pwoblèm. Pandansetan l ap domine w, l ap ba w pwoblèm nan, epi ou gen yon lòt moun ki chita ap tann ou. Ou konnen m rakonte w tout sekrè m. Epi ou pa gen mennaj. Ou pa gen yon bagay l ap domine w. Poukisa nou pa tou fè l ansanm? Non, e paske m te vin lakay ou a ki fè tout konvèsasyon sa yo. E pa w ale? Wi, m p ap tounen lakay ou ankò. Oh, poukisa la a? Tande, e pa t sa m, tande non. Kisa? Apèn m ap rele w la, pitit m pa jwenn ou. Sa k ap fèt? M anfòm. M pa janm wè w. Ebyen, ban m la pitit ou lage m ou pa soti mari w mari w pa kite w soti pitit. Nèg sa tèlman jalou m pa konnen. Pitit ki jan l jalou? Depi lè m fin marye a nèg sa pitit. Nèg sa gen gwo ti pitit. Pitit. Nou vrèman minorize tèt nou. Pou ki rezon? Paske m pa ka di w ke mesye yo se afè pa yo y ap regle. Se afè pa yo y ap regle. Jiskaprezan ou poko ka kwè, ou poko ka kwè kiyès ki yon vrè lidè. Se sa k fè mesye yo gen pwoblèm avèk mwen. Mwen m p ap preche sa m tande moun ap di, m ap preche sa Sentespri enspire nan mwen menm. Wi, bon, pastè a rele m, li di m konsa ke m on ti jan preche twò di. Sa, pastè a sa, pastè a pa ka vin di m mwen preche twò di, pastè a pral kontan, wi, konsilte a Jezi, a Bondye, paske se Bondye ki ban m pawòl nan bouch mwen, ki met pawòl nan bouch mwen pou m di. Bon, de tout fason, mwen, m pa al legliz pou moun. M pa al legliz pou moun. M al legliz pou m adore Bondye. Wi. M al legliz pou m adore Bondye. Jis esansyèlman, bagay yo, nou konnen kòman sa ye. Sof n ap rete, n ap mete jenou nou nan lapriyè, n ap mete jenou atè pou nou priye, e pou Bondye fè tout bagay. Wi pitit e mari kòman l ye menm? Mari mesye sa pongongon. Pipo sa tounen pongongon. Ou konn tande pongongon? Kòman sa? M resi jwenn sa m t ap chèche. Nèg sa. Ebyen wi, se konsa nou ye, nou zanmi sa yo, nou pa tande konsèy zanmi. Depi lè m wè w te kolok ansanm ak nèg sa, m te gentan di w marye twò vit. E pa sa cheri, bon m renmen nèg la, nèg la renmen m. Ou moun pa marye pou renmen. Bon sa fi sa ap di moun pa, bon m marye a mari m kounye a l ap di moun pa marye. Non cheri, moun pa marye pou renmen, lè m di w moun pa, tann tann bon m di w se sa, lè m di w moun pa marye pou renmen an, men nan ki sans m vle di w. Ou pa ka sèl ou renmen moun nan, moun nan pran w, li mete w nan yon kay, Deyò a se pou li, i nan fanm isit, ou pa kwè m. I nan fanm isit, i nan fanm lòt bò, sa vle di se sèl ou ki renmen l, li menm i pa renmen w. Epa ou pa marye pou renmen, se pa konsa. Nou toule de sipoze renmen lòt, pataje tout bagay ansanm. Moun nan pa ka kite w ou sèl ou chita la nan yon kay, tout jounen i nan lari. Ou pa bezwen di m kounye a, nèg sa li lè li tan pou kite l. Bon se pa fòt nèg sa toujou. Marye m marye avè l epi w ap di pou m kite l. Marye w marye avè l, yo kloure w ansanm avè l. Bon m te devan pè a m te di e lanmò ki te ka fè m sou pa avèl kounya. E sa fè w mete divòs wi. Mwen m pa konn sak nan tèt ou ki fè w poko mande nèg sa divòs toujou. An verite ou pat ka zanmi avè m non ou menm. Franchman. Sa Djin ap di m la? Kisa m di w? I lè i tan nèg la pou ka debarase kò w. Epi tou, on bèl moun tankou nèg la pou i mete w on kote chita fè makak tout jounen la fè jalou pou w pa vle kite w soti. Ki tout sa ou pa bezwen love, ou pa bezwen lanmou, kisa w te di m lòtrejou? I mete w, ou di m li mete w chita anndan w kay, kon epi. M pap ka divòse avèl, m renmen l anpil Djin, m renmen l. Ah bon mwen tande pitit, ak ou pap ka divòse avèl ou renmen anpil la. M renmen l cheri. Ok, ou pap ka divòse avèl? Non. Ebyen ok, ban m di w yon pawòl. Ou konn sa w pral fè? N ap fè l fon jalouzi. Fè kaka a fon jalouzi pou wè. Ok. M gon zanmi yo rele Tcheko, m pral fè sa avè l. Wi, depi al chache yon nèg, chache yon moun epi pou fè jalou. Mwen m pa di w twonpe, m pa di w twonpe. Bon, li l ap twonpe w, ou pa gen kè pou twonpe. Non, m pa konn si l ap twonpe, se sispèk m sispèk l ap twonpe. Bon, machè, m pa di w twonpe, m pa di w twonpe non sè mwen. Men m jis di w chache yon moun, fè l fon jalouzi. Fè l fon jalouzi. Bon, J-Cto fò te vin la mezanmi. Bon, konnen m toujou la pou ou sista. Se ou pa konn si w te konnen konsèy mwen, si w te tande, ou pa t ap janm marye ak fo gongon sa. Non, e pa pou gongon, m renmen nèg la cheri kè. Ou renmen nèg la? Wi men m pa ka divòse, divòs pa ladan. Ebyen sista, degaje w, degaje w pou w wè sa w ka fè pou retire nèg sa nan kòlèt ou. Tcheko ap banm sa sou de ti chèz pou m wè si l ap fon jalouzi. Humm tèt chaje, m pa gen anyen pou m ba w la pitit. M pa soufè anyen paske m pa anyen pa nan tèt mwen, m renmen nèg la, nèg la pa gen tan pou mwen. Wi sista, degaje w pou kite nèg sa. Nèg sa pa bon pou ou pitit. Non kite a m pap ka kite l, ala. Bon sista de tout fason degaje w chèche moun nan pou wè si w ka jere sa, fè miche fon bèl jalouzi pi wè yon bèl grenn fanm li gen nan menl la fè papa pa gen sa cheri degaje w men sista m pap ka rete non m prale ou konnen m deyò lontan ebyen cheri men. Fue un placer haberte conocido. ¿Cuánto sale el bill? 3600, mi amor. Pero déjalo así, no pagues nada. ¿Y por qué? Quería ser tu pololo. ¿Yo por qué? No sé, porque me gustas. ¿Cuánto sale el bill? Yo te dije para que yo te pago. Son 3600. Entonces, déjame pagaste. No, déjalo así, mi amor. No. ¿Por qué así? Porque no te quiero cobrar. ¿Por qué? Porque me caes bien. Quiero ser tu pololo. Porque ese es tu trabajo. No, no importa que sea mi trabajo, pero yo a ti te lo quiero regalar. Quiero salir Ay, Dios mío. ¿Salir conmigo? Sí, mi amor. Tengo mi pololo. No me importa. ¿Cómo que te importa? No, si tumbaron a Bolívar de su caballo blanco, ¿por qué no puedo tumbar a ese pololo? No, no, a mí cuando siempre hace bill, siempre lo pago. No, no te lo voy a cobrar. A ti no te lo quiero cobrar. Está bien, no me importa, yo no te voy a hacer tu novia tampoco. Dame tu número telefónico, por favor. No, mi teléfono no puede, porque mi pololo está celoso. No importa. ¿Está por aquí cerca? Sí. No me importa. Te voy a tomar una foto. ¿Foto para mí? ¿Para qué? ¿Para qué? Para recordarte, aunque sea. Yo no, no me gusta cuando alguien me tira foto. Blan k ap fè m pale konsa wi. Oh, li pa te ok. Oh, li pa vle touche nan men m non. Anben, li p ap touche, oh, li bezwen fè mennaj mwen, li bezwen mennaj ayisyèn. M te ka pa vle wè nèg. Ah, mira, va con otro hombre. Dice que es casada y tiene pololo. Pero cómo me encanta esa negra, Dios, la voy a conquistar, así sea como sea, me la voy a secuestrar y me la llevo de aquí de Chile. Oh, oh, ann ale. Ann ale, cheri. Ou wè? Ou wè m te di w m bezwen pitit. Konnen zanmi m ye nou byen lontan epi kondisip mwen ankò? Ban m di w sa w fè pou mwen. M bezwen, sèlman m fè w konfyans non piga w trayi m baz. Ban m di w yon bagay, ou konn sa w fè pou mwen? M pral pran pòz mennaj ansanm avè w. Paske ban m di w, ou wè Pipo, mari m nan pa gen tan pou mwen menm. Tout jounen l ap fè m fè jalouzi nan kay la pitit. Tout jounen l pa gen tan pou mwen, sèl la nan telefòn, l ap pale m pa konnen, yon fi k anfòm, yon bagay l ap bon m pa konnen. Ou konn sa m bezwen pou m pran pòz mwen avè w nou mennaj, epi pou m wè si Pipo te ka fè jalouzi, m pa konn si l toujou renmen m ankò, men e sa m bezwen konnen. Bon, m pa gen pwoblèm m konnen. Kòm e zanmi m ou ye, nou byen depi lekòl. M ka ede w jere ti sa. Ou ka ede m? M ka ede w. Piga w trayi m non. Non, w konnen m p ap fè sa. Sa fè lontan nou byen, m pa kwè e kounya m te ka vin trayi w. M vle pou misye fè yon jalou, paske misye pa gen tan nan kay la pou mwen ankò, fò l fè yon bon jalou. Non, m ka jere ti sa. Ou mèt lage m. Ou si w ap jere sa? Ou mèt lage m. Tout bon wi, sèlman m fè w konfyans, piga w trayi m. Non, m p ap trayi w. Paske m wè nèg sa pran m nan kay la antann m nan kabann. M vle l fè yon jalou, m ale m p ap ka rete. Paske si nèg sa vini pa wè m pitit nèg li jalou pou mwen epi l pa gen tan pou mwen. M pa konprann sa k pase enbesil la non. M pwomèt ou sa, m ap jere sa. Ok tchouko, m ale tande. Ok cheri, ok tchaw. Men, bèl blòdè tankou m menn pral vin jwe wòl, pran pòz fè fanm fè jalouzi menn. E fanm nan byen anfòm menn shit. Oh, m ap di l anyen, m ap met may, m ap tou manje l, l ap tou madanm mwen. Sèl fason ou kapab ankouraje travay nou an, se lè w abòne ou pataje videyo a avèk yon zanmi w fanmi w. Gade sou bò dwat ou sou telefòn nan osinon sou konpitè ke w ap gade videyo a, w ap wè kote ki di subscribe osinon abòne, menm jan ke w wè l nan ekran w ap gade a. W ap klike sou li l ap ba w yon ti bagay tankou yon ti klòch, aktive l epi tout videyo nou lage w ap kapab resevwa yo. Se sèl fason ou kapab ankouraje travay nou an. Ou kapab al swiv nou sou Instagram, Facebook, sou Sadrack Jean Baptiste. Epi lè sa a n ap rete konekte ansanm. Mèsi anpil paske w ap ankouraje travay nou an, w ap fè nou rive pi lwen. What up, what up, tout fanatik JBS Production yo, ou wè kiyès li ye deja, se frè Sadrack. Kòman w rele aktris la? Bilove. Bilove, nou avèk aktris Bilove la, n ap mande w pou w abòne avèk chèn sa ki se Frè Sadrack, epi w ap jwenn tout videyo ke n ap lage yo. Pa bliye aktive ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo. Kisa w t ap di moun yo? Bon, m ap di nou, nou renmen w anpil. On sèl grenn bagay pou nou ta fè pou nou, si w ta renmen nou avanse, se pataje, like, abòne avèk chanèl la. Sou Facebook, w ap jwenn se Sadrack Jean Baptiste, Instagram, Sadrack Jean Baptiste. Epi baw.